Lè tps lan t ap kreye, poze tèt ou kesyon, ki valè kòb ki te antre ann Ayiti ki pou t al ede nou rebati peyi nou pou nou te kapab rete lakay nou? Kote moun ki responsab pou kòb sa yo, kisa ke yo te fè avèk li, kote kòb sa yo ki fòse kounye a ke m pa ka viv lakay mwen, m oblije pati, mwen vin etabli m nan lòt peyi. Si preparasyon ki te voye fèt yo, kòb ki te bay pou peyi m te reranje an, pou m te kapab gen kote pou m te retounen lakay mwen, poukisa ke m pa la? N ap batay pou yo pwolonje, pwolonje. Mwen menm, pandansetan, mwen ta renmen wè yon batay pou nou retounen lakay nou. Yon batay pou nou al travay lakay. M ap batay pou m kapab fè plis tan nan nursing home nan, pou m ap ede peyi an. Yo menm pou yo kapab stabilize ekonomi yo, yo di n ap voye chèche, n ap voye chèche, m pa vle di mo an, n ap voye chèche esklav. Paske lè w byen gade, ke moun ki gen papye an, ke moun ki pa gen papye an, lè w vin nan sistèm isi an, se yon sistèm esklavaj ki pa genyen yon fè nan pye w, ki pa genyen yon chenn ki mare w, men ke ou tay avèk sistèm nan. Kisa ki fè ke nou rive la? Kiyès ki responsab ke nou rive la? Kiyès ki responsab? Kote moun ki gen kòb ki te bay lè earthquake lan te fin pase an Ayiti an pou Ayiti rebati, kote moun ki gen kòb sa yo nan men yo? Yeah, where's that money? Where is that money? Yo responsab pou TPS, yo responsab pou braslè ki nan pye moun yo jodi an. Kilè n ap kenbe moun sa yo accountable? Lè w ap konte tout moun sa yo ki vin travay sou yon tè etranje ki kite Ayiti, kote taks ke Ayiti kolekte pa rapò avèk tout anplwament sa yo? Lè ke w ap travay Ozetazini, anvan menm ke yo ba w paycheck lan, yo wetire yon frè ladan li, taks ladan li, ki pou Social Security. M ba w defi, al gade nan definisyon kòman ke w kapab kalifye pou resevwa Medicare lan lè ke w gen 65 an, w ap wè li ekri nwa sur blan, fò w gen rezidans. That's right. E fò w gen citizenship pou w kapab resevwa kòb sa ke yo ap pran sou ou an. It was a way for them to keep tabs on me to make sure that I was paying my taxes, for the money that I was making while I was working in Haiti.